E mèsi e pou pasyans nou e pou fidelite nou. E nou retounen avèk live la. Ebyen pou nou kontinye e simen enfòmasyon sou ou san fòs kote e san kanpe. E la nou toujou nan Petyonvil e la nou nan espas egzakteman ebyen kote lapolis yo menm yo te sèke mesye sa yo menm ki ta komèt krim sa e sou prezidan. Ebyen la sa se machin mesye yo e nou wè se yon machin ki gen jewofa men li pa gen okenn plak. Li pa gen okenn plak e espas la se yon espas ki deja anflame e lè nou gade ankò nou wè anpil enpak bal nan tout kay la e se espas sa lapolis li menm li tire a mesye yo. Nòmalman se la mesye yo menm yo aprè zak la e yo ta vin kache ebyen lapolis yo menm te rive sou yo. Alò gen anpil machin toujou kote chajè zam yo e chajè zam mesye yo avèk lòt materyèl yo te itilize pou rantre kay prezidan e kontinye pataje live la ebyen nou menm nou pral pèmèt ou viv kòman sa ye. Vwala, e sa yo se tout enpak bal lapolis tire avèk mesye yo. E nan kay sa, e nan kay sa, se la yo menm yo te kache, ebyen lapolis yo menm rive sou yo, ebyen e lapolis rive sou yo, ebyen e mete 2 anba kòd e 4 rive pèdi lavi. Ann pataje, ann ede m pataje, se sèl fason nou ka ede nou fè travay la, se pataje, ebyen nou menm nou pral kontinye syone, nou pral montre w, ebyen se 4 machin, se 4 machin nou konstate ebyen ki deja sou plas, e lapolis yo menm yo rive fè echanj de tir avèk mesye yo, yo rive mete 4 atè e rive arete 2 ladan yo. Nan mesye arete yo, genyen se ameriken ki gen paspò usa. E nòmalman nou menm nou kapab di bravo ak lapolis paske sa t ap lèd anpil pou mesye yo ta rantre vin fè krim sa epi tounen byen saj nan peyi yo. Alò sa t ap vrèman parèt kritik pou peyi Dayiti. Men nou deja di bravo avèk lapolis yo menm ki fè bon travay sa ki kòmanse mare mesye yo e mete do yo atè. E vwala, e ann ede nou pataje, se sèl fason ou menm ou ka ede nou a travay la, e nou menm n ap kontinye ba ou enfòmasyon. E la, anlè a, gen yon machin li menm ki gen plak, n ap eseye e pwogrese pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. E fò ke nou diw nan espas kote nou ye la, de tanzantan nou tande detonasyon e nòmalman e lapolis li menm kontinye ap tire nan espas la ebyen pou kontinye chèche kontwòl ebyen e prezime asasen sa yo ki ta komèt krim sa a sou prezidan. E nòmalman e de tanzantan nou tande anpil detonasyon e nou menm nou sou plas n ap toujou kapab fè w viv kòman sa ye. Ede nou pataje pou nou pèmèt yon lòt moun yo menm yo kapab dekouvri e enfòmasyon an san fòs kote. E la, e sa a se youn nan yon lòt machin. E alò se yon machin lokasyon, e lokasyon, e LO se 03 864. E se yon machin lokasyon 03 864. E yon Ford, e nòmalman, e mesye yo se lokasyon yo ta itilize pou ta komèt krim sa a, ebyen sou prezidan repiblik la, ebyen nou menm e gras ak radyo tele patriyòt e Wilguens Louissaint, ebyen nou menm n ap kapab pèmèt ou viv kòman sa ye. E la machin sa li menm vit li kraze, vit li kraze e nou kapab remake anndan l se dlo e yon boutèy wonm 5 etwal tou e anndan machin nan. Gen yon boutèy wonm 5 etwal e gen koka e la se yon foula, se yon foula Nòmalman, se konsa sa ye. Vwala, jan ke n ap konstate, se yon machin kawoutchou l plat, kawoutchou l plat, kawoutchou l plat, e vwala, e n ap kontinye siyone. E bon, kounye a, nou prale kote ki genyen tout rès materyèl yo. Kote ki genyen tout rès materyèl, tankou nou te remake chajè zam, e nou te remake tou genyen mas nan machin nan. E se ta de bagay materyèl alò mesye yo menm yo ta itilize e pou ta kraze ebyen espas kote pou yo rantre asasine prezidan repiblik la. E n ap raple w e yè swa ebyen lapolis yo menm ki rive e pran 2 nan mesye yo e rive 4 ladan yo rive pèdi lavi yo. Ebyen se konsa sa ye nan zòn Petyonvil. E vwala, e yè nou te fè 17 mil moun anba live la jiska 18 mil moun. E nòmalman jodi a nou deja avèk 1000 moun anba live la. An nou kontinye pataje, ebyen ede Wilguens fè travay la. Se sèl fason mwen panse ou ka ede nou, se pataje. E la se yon Nissan Frontier 4x4. Se yon Nissan Frontier 4x4. Ebyen e li menm ki san plak, se yon pa yon machin ki gen plak e nou pa ka idantifye matrikil li. Ebyen kòman nou wè machin sa, e se yon machin ki chaje enpak bal sou li, e n ap eseye avanse pi devan. E se yon machin tou motè li tou ap mache la, alò motè li tou ap mache nou kapab konstate, ebyen se yon machin, e se yon Nissan Frontier. Ebyen e men ni, se yon Nissan Frontier ki gen anpil enpak bal sou li. Donk, Nissan Frontier sa, e jan ke nou di w, kòman nou wè l? Se yon Nissan Frontier, ebyen 2 pòt li louvri, e nou kapab konstate 2 pòt li louvri, ebyen ki gen yon kab andedan l, e an nou kontinye syone, ebyen lè nou gade dèyè a, nou wè sèlman yon sèvyèt, ebyen e pa gen anyen. E an nou gade nan bak la, kòman sa ye? Se bak la li menm ki tèt chaje, ebyen lè nou gade nan bak la, e n ap fè zoom. Vwala. E lè nou gade nan bak la, nou wè sa se e 2 chajè, alò e chajè otomatik. E ki sa? E deja e 2 chajè, 2 chajè, e 2 chajè e otomatik. Alò, ou konnen, alò nou pa espesyalis nan zam, men e se 2 chajè otomatik. Donk se pa chajè ti zam yo ye. E nou pa ka vrèman idantifye ki tip de zam. E kisa ankò? Yè n ap raple w lapolis, e aprè konsta yo te fè kay prezidan, yo te jwenn 2 gwo mas, ebyen ki te patisipe nan krim nan. Ebyen la ankò, ebyen nou konstate e yon ti mas ki nan machin nan e yon gwo flach e ansyen militè konn itilize, alò militè yo menm yo konn itilize. E la nou wè e yon sizo nou ta ka di, e nou pa vrèman konn anpil bagay, yon sizo. E vwala, e la nou kapab. Nan ankèt machin nan, nou patisipe. Nan ankèt machin nan, ou tou patisipe. E vwala, ebyen, e nou remake anpil materyèl. Ebyen, e la, e sa se yon bwat katouch, yon bwat katouch, ebyen, ki kote chajè yo, se yon bwat katouch, ebyen, anpil materyèl mesye yo ta itilize. E vwala, lapolis rive nan espas la. Lapolis rive nan espas la. Vwala. Ale nan. Chèf, m t ap desann pito. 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 E vwala. M ap desann, m ap desann. Lapolis rive. Lapolis rive, yo mande pou nou ba yo espas la. Ebyen, mesye yo menm abrite yo la. E vwala. Vwala, fòk nou di se polis administrativ, ebyen yo menm ki abrite yo. Vwala. Vwala, e lapolis e rive nan espas la, ebyen, y ap eseye pran kontwòl espas la, paske, e n ap raple w talè a nou te tande anpil detonasyon, nou te tande anpil detonasyon, ebyen, detonasyon sa yo ki ta vle di, ebyen, mesye yo menm, yo poko fin ale, yo nan zòn nan la. Se yon sèl patwòl ki genyen, yon sèl fwontyè ki kanpe la. Tou le de san plak, yo gen yon Ford pi ba tou, ki san plak tou. Epi m live la, pa vle fè live. Moun yo aprann. Yo rete fidèl. E vwala, e an nou kontinye ede m pataje. Se sèl fason ou menm ou ka ede m e avanse ak travay la. Epi mwen menm pandan m ap kontinye e siyone lari a e fè w viv kòman sa ye. E machin Nissan Frontier lan, m ap raple w li menm ki gen anpil bwat e katouch e li gen 2 chajè ladan l, li gen 2 chajè e 2 chajè otomatik ladan l. E nòmalman e anpil lòt materyèl ebyen mesye yo menm yo ta itilize pou ta komèt krim sa a sou prezidan repiblik la. Vwala nou a 4700 moun, an nou kontinye pataje, an nou fè live la rive a 500 moun, 5000 moun. Fè live la rive a 5000 moun. Lapolis, se pa kounye la yo te pran nèg yo yè. Lapolis, y ap tire nèg yo la wi. Pandan nou la nou tande nèg y ap tire anlè a wi, nèg se nèg yo k ap tire anlè a wi. Men kay la. Sa e youn nan kay yo. Ay di genlè nèg yo tout anlè a nèt. Nèg yo te nan kay sa tou? Wi e la yo tire a nèg yo. Nèg yo pandan yo tout pandan son ay di bon bagay la la. Nèg yo mete yon barikad la yè paske yo te gentan sou nèg yo anlè a. Wi yo mete yon barikad la yè. Ou pa wè tout machin yo sou liy. Yo mete yon barikad la yè nèg yo vin pandan sou barikad la. Élection présidentielle. Vwala, e 4000. Prizon Mibalè a prèske kraze la, e gentan gon polisye tou. E vwala, e nan moman n ap raple w, ebyen, prizon Mibalè li menm e ki atake nan zòn Mibalè, prizon li menm atake, yon polisye deja jwenn lanmò l nan zòn Mibalè, ebyen, se ta yon atak ki ta fèt sou prizon an. Kontinye pataje. Vwala, e m konnen e Radyo Tele Patriyòt gen moun pou sa ki pou pataje ebyen ki pou pèmèt lòt moun yo menm yo jwenn nan enfòmasyon an. An nou kontinye pataje ebyen pèmèt lòt moun yo menm yo wè kòman sa ye nan zòn Petyonvil. E n ap raple w e chèf sekirite prezidan Jovenel Moïse la, alò èks prezidan Jovenel Moïse, ki se Dimitri Herard, li menm deja nan men lajistis pou l reponn kesyon. Alò, li deja arete pou l al reponn kesyon lajistis. N ap raple w, e mesye yo te mete an otaj tou 3 polisye, e alò 3 ajan sekirite e nan sekirite prezidan yo, ebyen, yè nan entèvansyon lapolis la, yo libere 3 mesye sa yo ki te nan men lapolis. Ale monchè. Ba yo sèvis la la. Talè papa. Talè monchè. Mwen, konbyen minit? 15 minit. Kote n ap bay kounya? Konbyen kounya k gen aktyalite a la? Mwen m konnen kote k gen bal la, ok. Kouchò la, bon, Oh, lapolis debake. La. Ou pa lage imaj yo? La gon sèl ang. La gon sèl ang. Lage rès imaj yo. La gon sèl ang. Non, m pap lage ankò non. Ou pap lage? Ou vle deja? Ou vle deja? On sèl minit. E vwala, e kontinye pataje, kontinye pataje, ebyen pèmèt yon lòt moun nou kapab fè kòmantay. N ap eseye pwogrese ankò, eseye pwogrese, e eseye pwogrese. Alò sa li menm se yon Nissan Patrol, se yon Nissan Patrol. N ap raple w, ebyen mesye yo menm yè ki t ap eseye chape poul yo. Yo t ap eseye chape poul yo yè. Ebyen malerezman pou yo se te byen kalkile, se te byen konte, mal kalkile, ebyen yo menm yo t al pantan sou yon barikad IGPN yo te fè nan soti Petyonvil la. Alò, pou soti Petyonvil la, ebyen yo pa t ka pwolonje. E pandan tou, anpil nan yo te deja kache nan kay sa, ebyen lapolis yo menm rive metrize 2 nan mesye yo e 4 rive pèdi lavi. Trè trè pridan wi men nèg yo la wi men. Machin sa li gen yon li gen yon sirèn jirofa men se pa yon machin nou ka idantifye kòm machin lapolis. Nou pa vrèman konnen. E ann kontinye pataje, nou wè li rete sèlman a 4658 moun. E ann kontinye pataje, pèmèt yon lòt moun kapab viv kòman sa ye. E se sèl fason ou menm ou ka ede Radio Télé Patriote avanse, se lè ke ou pataje live nou yo. E vwala, e la nou tounen nan Nissan e Frontier lan, nou menm nou pat fin ba ou tout detay de li. Ebyen se yon Nissan e ki chaje ak materyèl e chaje bwat bal, anpil bwat katouch e ki gen yon kab tou. E nou remake yon e kepi polisye, se yon kepi e simo, e yon kepi simo ki ladan l. E la e nou wè genyen yon materyèl yo ta itilize pou koupe fil oubyen fè. E ankò e nou wè yon gwo flach e plizyè koka alò bwason. E nou remake yon mas e nou remake ankò e plizyè chajè e anpil lòt materyèl nan espas la. Donk e se materyèl mesye yo ta itilize pou komèt krim sa. E machin nan li toujou ap mache, li pa, motè a pa rete, toujou ap mache. Nissan Frontier sa, li menm, se yon Nissan Patrol, ebyen nou pa konstate anyen ladan l. Nou pa konstate anyen nan Nissan Patrol sa, sèlman anpil enpak bal. Wi, 500, 5600, ann ale, ann kontinye pataje. Bravo, bravo ou menm ki pataje. E ou menm ki pataje, nou di ou mèsi. Ou menm ki poko fè sa, ann ede nou pataje. E ou kapab abòne avèk Kanal 9 sou YouTube. Se toujou menm travay la. Ebyen nou menm nou la, n ap enfòme ou san fòs kote. Oh, ebyen genlè pa m nan l rete wi, paske mwen wè pa m nan rete sèlman, sèlman a 4658. Wi, gen yo arete 2 yè swa, e 4 pèdi lavi yo, 4 pase al a l'infinity. Infinity. Alò nou kapab di bravo ak lapolis. Moun yo di m nan 6000 m pa ka wè l. Pa m nan rete sèlman a 4658 ou la monte m 8000. Sa k sa? Live la k ap kole. Non, l pa kole non. Men ni 6.5 K wi. Johnny Saint Amour, mèsi paske w ap ede nou fè travay la. Kontinye ede nou jan w kapab. Ebyen, se yon fason nou menm pou nou pa dekouraje avèk travay la e menm nou menm nou jire pou nou enfòme w e ak fòme w e kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote ou ye, e nou menm nou la, se pou nou kapab fè w kèk bagay. Derival Joseph, e nou salye w, e mèsi anpil paske w ap ede nou fè travay la. E kontinye ede nou pataje. E nou kapab di w. E vwala, e nou poko janm ka, mwen menm mwen poko wè ka wè kantite moun ki anba live la, sèlman mwen wè l rete a 4658. Èske se fanatik Radyo Tele Patriyòt yo ki pa pataje oubyen èske se live la li menm ki deside rete nan nivo li ye a? Ann kontinye pataje, fasilite nou menm pou fè travay la, pou pa dekouraje. Se sèl fason nou menm nou kapab fè kè m kontan, se lè ke mwen wè moun ap monte anba live la. E se sèl fason nou ka fè kè m kontan. E ann kontinye. E nimewo telefòn mwen se 44 87 04 91, 44 87 04 91, non pa m se Louis Saint Wilguens, repòtè radyo Tele Patriyòt e kolaboratè Kesnel Dorlean. E la, plizyè, plizyè chajè, plizyè chajè. Plizyè chajè. Plizyè chajè. Junior Bernard, mèsi, e mèsi pou kouraj w ap ban nou pou nou kontinye travay pou ou. E nou menm nou la, n ap kontinye enfòme ou kèlkeswa kote ou ye, Junior Bernard, mèsi anpil. Wi, e nòmalman, e 4 moun yo ta rive tire yo pa sou plas. E n ap eseye e fon kout pye devan komisarya, n ap fon kout pye devan. N ap fè yon kout pye rive devan komisarya, ebyen nou menm n ap montre w ebyen san ki te devan, anpil san ki te devan, ebyen se ta plas kote mesye yo menm yo te tonbe aprè yo te fin resevwa plizyè katouch nan men lapolis. Vwala, nou wè anpil bal. Anpil pwojektil. E nòmalman se 2, se 2 yo arete yè swa, se 2. Hein? Kote ou ale? Kote ou ale kounya? Banm gade bagay. se yon lòt machin. Sou ki platfòm ou ye la? E bagay pou fè nan nò frè m. Se nò w ap dekouvri la. Se nò, se nò la ye. Ale nou ye. Nou salye tout moun Gran Gwav ki anba live la. Nou salye tout moun Gran Gwav. E se ta yon ti pwoblèm entènèt. Ebyen nou menm nou konnen e rezo Digicel, rezo Natcom, ebyen se yon tèt chaje nan peyi Dayiti. Ebyen se ta yon ti pwoblèm rezo ki ta lakoz live la li menm l ap kole. E la, e kòman nou wè la, e se e bò plas Senpyè, se bò plas Senpyè, ebyen e kòman nou wè l la, nou konstate anpil san, anpil san, vwala, anpil san. Jan ke n ap konstate l la, anpil san. Anpil san. Vwala, ou konnen nou pa ka trò, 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 trò rete sou san, e, paske e, Facebook li menm, li kapab bloke live lan. E, n ap eseye pwogrese pou, e, n ap raple w, e, nan espas sa a, te gen pran 2 nan mesye yo, 2 nan mesye yo te jwenn arestasyon yo. E, nou kontinye. So, e pa koupe menm. E pa koupe. Hein? Bon, fin bay enfòmasyon, pa koupe. Fin bay enfòmasyon, men m poko fin fè moun. Sa ka fè m di, men depi w fin bay enfòmasyon. Non, men, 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 kounye a m ap fonde moun. Avè w pa menm frè. Ann gade yon bagay menn. Ann gade kote nou ka bagay. Ou ka monte. Ou ka monte. Clairencia, nou salye w depi la Frans. E wi, e yo arete 2 nan mesye yo. E jiska prezan lapolis yo menm toujou nan espas la, e toujou nan espas la. Talè. Talè. Li pa monte, li pa desann. Ebyen, bon m al koupe. Ebyen talè, bon m al koupe, m al koupe. Yes, fò m al koupe anlè a. Kote n ap bay li? Talè. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Nou prale a Petyonvil, nou prale. Talè, wi, talè. Ban m yon minit, ban m koupe, ban m koupe. Ou pa jounalis, ou pa repòtè. E vwala, n ap tounen, e n ap tounen nan espas, ebyen, kote kay la li menm li ye. Ann tounen. Ann ye la. Talè, talè. Vwala, n ap tounen nan espas sa. E nou pral sèlman fè w wè kay la e ou menm kontinye pataje e nou pral fè w wè kay la epi n ap tou pwofite e make yon poz ebyen pou nou ka al kontinye siyone lari a ebyen nou menm pou nou kontinye chèche enfòmasyon an kote li a pou nou mennen l ba ou. Vwala men kay la. Men kay la, men nou pap ka rete paske lapolis rive nan espas la, y ap mande pou jounalis ebyen ba yo espas la, oblije ap libere espas la. E vwala, mèsi chak moun ou menm e ki te sou radyo Tele Patriyòt. Alò se yon plezi chak fwa e mwen wè nou menm nou monte live ebyen moun sa yo menm yo toujou la pou pataje e mèsi anpil e a chak grenn moun ki te fè yon lòt moun viv kòman sa ye. Mèsi se te yon plezi e n ap tounen monte live nan yon 5 a 10 minit ankò. Babay tout moun.